M benyen, m pa fè Nathan anyen, Nathan jis, Nathan vire do l kite m dòmi nan kay la, li pa di m anyen, li pa di m moute, li pa di m desann. Nathan soti. Sa m pral fè? M pa gen kote m prale pou di m gen kote m prale. Nathan ale, l vire do l, pa kite anyen nan kay la. Sa m pral manje, sa m pral bwè, m pa gen moun ki pou ban m. Men Nathan ale la Jezi. Sa m pral fè? Jis, m ap oblije, m ap rete. Lè Bondye a va voye yon moun mwen, m a va tann li. Gade mwen non Senyè. M gen mennaj. M gen mennaj. Mwen m konnen son granmoun resan m ye. Gad ti djakèt mwen. Gad ti kòl mwen. Wi, son granmoun resan m ye. Mwen menm, m pa bay moun lòt bò regle anyen pou mwen menm. M ap travay nan dezè a la. Wè dezè sa la? Bon bagay. Bon bagay. Ou pa janm jwenn move moun ladan l. E m p ap swete pou yon moun ta vin oze yo vin fè yon bagay ki mal nan dezè. Ay ay. M pa ka rete la konsa. Fè m rive pi ba la. Oh! M pa kwè. Bonswa sista. Kòman w ye la? M anfòm wi sista. M pa tande nouvèl menm non. M la sista, m poze. Ou wè bèl wap bèl sèlman gwo. Ah sista, ki bò sa pitit? Kalkil. Ki kalkil? Ah sista, Nathan leve, Nathan kite kay la. Oh, jan m wè Nathan te damou la, jan m te wè nou la. Ah. Pou nou kite? Wi. Nathan leve, lè m gade m wè Nathan pran valiz rad li, Nathan kite kay la, l ale. Li gwo lòt fanm depi w wè sa. Enben depi w wè sa pitit, yon lòt fanm li genyen, ou pa bezwen wè. Ou te gentan kouche avè l? Non pitit, ki bò sa? Ki bò? Mwen t ap bay Nathan ti bout anba m nan pitit, Nathan t ap ri m. Si w te gentan ba li, vakabon sa yo konsa yo, yo pa janm konn doulè fanm non cheri. Ou mèt wè w renmen tankou lalin a solèy, yo pa janm okipe w tou. Fanm la l pran la pitit mwen gade. Mwen menm m pa bezwen. Pou fanm nan kale tèt li wòz. Mwen menm m pa bezwen di w, mwen menm m pa bezwen youn met kole nan krèl mwen la pou yo de grenel la pase. Paske mwen menm pou gogo mwen pa bezwen yo non la. Mwen menm tou pitit, mwen m pa bezwen nèg ankò pitit. Depi sou sa Nathan fin fè m nan la pitit, m tou pran egzanp. Rete pou kò, se de vakabon sa yo, depi yo pa jwenn vyann nan, yo gentan vire bouda yo ale wi. Ah pitit, mwen menm. Pa bay tèt ou pwoblèm manje. M pa okipe yo non, m pa okipe yo pitit. Pa bay tèt ou sèl bò. Pa bay tèt ou pwoblèm manje cheri pou gwo, ou deja bèl. Pi mal pitit. Depi lè l leve l ale, al kite m a yon tristès pitit. M pa ka manje, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi. Mwen menm m pa bay yo glan anyen mwen menm. E pa de m pa gen k ap pale avè m. M pa okipe youn, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen yo mwen menm. Si m te bezwen m t ap gentan. Sa fè m te pran Nathan, m panse Nathan yon bon moun, m panse Nathan yon bagay li ta pral fè mwen pitit. Epi Nathan, Nathan annik vin la, kòmanse vini, apre sa Nathan kite kay la, l al jwenn lòt fanm. Jan m te wè mwen, jan m te wè ou menm avè l sa, m te konnen, m te konnen yon bon moun, jan m te wè w te damou la wi. Mwen menm m te panse Nathan yon bon moun li te ye tou, m pa t janm panse si Nathan ta fè m sa. Yon lòt fanm li gentan jwenn wi. Yon lòt fanm li jwenn. Ou pa bezwen ale wè ti fanm ki nan ti fanm ki nan baz la anba k rele Alou an. Sa t zanmi m nan. Hey! Li menm? Genlè li menm li pitit. Penny! Ah kalte bagay sa m sot wè la, li fè m santi chalè. Mwen, epi m pap janm tounen la ankò. Men w ap mete m la sista. M ap mete w la wi sista. Anben na wè. On lòt. Dakò sista. Ok. Na pale on lòt lè. Ok.